Hello, hello guys, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a m pote yon ti preparasyon kòman nou kapab fè yon ti savon. Sa a se asowosi. Sa ankò nou akonpanye li ansanm avèk yon ti kreson. M pral rache. M ap lave yo, m kapab. Ok, m deja mete. Sa se asowosi m. M kwè m bezwen mete tout sa? Ok. M ap mete, m pral blende yo ansanm. Ok, mes amours. M ap pran tout fèy yo k tonbe a, paske m pa vle mete tout, paske savon pa anpil jan n ap gade a. Men savon an. E mwen menm, gen moun ki mete dlo, men mwen m ap ajoute lèt pito nan plas dlo a. E nan plas dlo a, mwen ajoute lèt. Men lèt la. M ajoute lèt. Nou konnen asowosi a li bon anpil, gen moun ki konn bwè li pou netwaye san yo. Gen moun tou, si yo fè move san, konn gen bagay konn leve sou yo, yo konn bwè l tou. Se ke se yon fèy ki vrèman efikas. Nou konnen kreson ankò, nou konnen yon moun depi w anemi, ou kapab bwè ji kreson. Depi w fin bwè ji kreson sa a, se kouche pou al kouche pou l pa lage w atè. Se pou rezon, se ke se yon fèy ki gen anpil vitamin, se sa k fè m mete li nan asowosi a pou m fè savon an. M te ka ajoute kawòt tou. Men yon lòt fwa lè m ap fè savon, m ap fè l avèk kawòt la sèlman. La, mwen pral blende e engredyan yo. La, mwen pase l nan paswa. Jan ke nou di la, si nou vle, nou fè l, nou mete dlo a, nou blende l ansanm avèk dlo. Si ke nou vle tou, nou kapab ajoute lèt nan plas dlo. Se ke lè n ap benyen avèk savon sa, l ap fè po nou bèl, l ap fè vizaj nou vrèman eklèsisan. Se konsa sa ye. Pa bliye si nou renmen videyo a, nou kapab abòne avèk chanèl la. Men sa se savon an, se ke m deja mete l bouyi nan asowosi a la. Se li menm ki sou dife a, jan n ap gade a. Fòk nou toujou ap brase li pou savon an ka byen demele. Nou pa sipoze kite twòp dife tou, pou li pa brile. Ok. Jan n ap gade la, se sa mwen menm, li fè m byen anpil. Lè m fè, se tout moun k ap mande m, kilè m ap fè, kilè m ap fè pou m pote pou yo, kilè m ap fè. M oblije di se voye al abòne avèk chanèl la, pou yo kapab wè kòman preparasyon an ye. M ap met yon ti lwil wi, men se pa kounyè a. Lè l fin bon nèt, epi m pral ajoute yon ti lwil. Yon ti lwil. Ou kapab mete lwil oliv oubyen lwil kokoye. Mwen menm, m ap met yon ti lwil oliv plis yon ti gliserin lè l fin bon nèt. M ap vide yon ti gliserin tou piti, paske savon an deja bon la jan n ap gade a. Se vide m pral vide l. M vide yon ti gliserin. Ok, que yo entiendo que de lo N ap gade. El libro está un poco. Gliserin. Bòl sa a ke n ap bezwen yon chasè, yon bòl plastik pou nou kapab vide savon an pou li a. Mwen pral vide savon an pou li a. Ok. Kòmantè pou mwen, ankouraje m, pou nou ka di m èske nou te renmen ti videyo, èske nou te enjoy avèk ti videyo sa a. Èske se konsa ke nou fè l? Si nou renmen l, Lè nou fin fè savon an, medam, n ap ban mwen yon rezilta. Se ke n ap pase kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m kòman savon an ye. Ki efè ke l fè nan vizaj ou. Paske m p ap kache di nou la, m pral sèvi avè l la. Semèn sa p ap pase, m pa gen yon lòt koulè. N ap sezi wè sa. Ebyen, ok. Ciao!